Yes. Oh. Antre non. Non, m p ap antre non. Poukisa? Anyen, m jis ap antre. Jis, yè swa n ap pale cheri, ou t ap vin lakay mwen, pa di m w ap vini jis. Sa k ap fèt menm? M la. Wi. Men poukisa w pa antre menm? Pou anyen, m vin di w yon bagay, m pa bezwen antre, nou ka pale la. Bon, kòm ou di m ou pa antre, m pa tèlman fòse non, men ou ka di m sa w di m nan. Di m wi. Ok. Nou t ansanm, pa vre? Wi, nou ansanm sa fè 2 zan. Sa fè 2 zan. Ok. Men nou p ap ka kontinye. Nou p ap ka? Kontinye. Men poukisa nou p ap ka kontinye jis sa m fè w? Ok, di m sa m fè w ki mal cheri. Anyen, ou pa fè m anyen ki mal se m jis wè nou p ap ka kontinye. Paske nou gentan twò alèz epi m wè relasyon sa tankou se yon jwèt li ye, m pa anvi kontinye. Se tou. Ebyen, si w pa anvi kontinye ansanm avè m boo, jis chwa w se ou k pran l, m pa ka fòse w non. Ok. Ebyen ok. Ebyen ok. M kontan dèske w dakò desizyon w kanpe ansanm avè m. Bon, m pa ka kont opinyon w, se ou k pran desizyon w. Ebyen ok. M prale wi. An m prale byen ok. Pase m ban m kòb taksi. Kisa? Kòb taksi pou m ale. Kòb taksi? Wi. A vle di yon komisyon ou sot lakay ou te pote pou mwen la, fò m te peye w kòb taksi pou m te jwenn komisyon, ou pa t ka ban mwen l nan telefòn. Machè lanmèd fout m deyò.